Èske w fè fas avèk pwoblèm sa deja? Ou monte sou email ou, ou pa ka voye email ba pèsonn e non pli ou pa ka resevwa email, men kisa ki kapab koz sa? Gmail li menm li ba w yon kantite de 15 gigabyte pou w itilize. Yn fwa ke ou fin itilize 15 gigabyte sa, ou pap ka resevwa email, ou pap ka voye email bay pèsonn. Ebyen jodi an, nou pral montre w kòman pou rezoud pwoblèm sa byen fasil. Kòman pou libere espas sou Gmail ou. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se toujou avèk yon vif plezi pou nou kontinye pataje nouvèl videyo avèk ou sou chanèl lan. Sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, nou bay enfòmasyon e nou pale de labib osi. Chak mèkredi swa, apati de 8 è, nou toujou mete videyo sou chanèl lan. E chak samdi, apati de 7 è PM, nou toujou gen live ke nou fè sou chanèl la. Byen avan ke nou montre w kòman pou libere espas sou email ou, n ap mande w yon gran sèvis, abòne avèk chanèl lan, si toutfwa w potko fè sa, e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo sou chanèl lan. Si w abòne a chanèl lan, ou pa aktive ti klòch notifikasyon an, ou p ap janm konnen kilè nou live e kilè nou mete videyo sou chanèl lan. San pèdi tan, n ap rantre nan kontni videyo pou jodi an. Nou pral montre w kòman pou jere espas sou Gmail ou. Pou fè sa, nòmalman w ap monte sou kont Gmail ou. Dakò, la mwen deja sou kont Gmail mwen, n ap klike la, kote foto pwofil nou, foto ke nou mete kòm pwofil, ebyen sou bwat Gmail nou, n ap klike sou li la, e answit nou pral klike kote ki di Gerenciar sua conta de Google. N ap klike la, ok. Lè nou fin klike la, nou kapab remake la, mwen menm, nou wè se 15, ebyen, gigabyte ke Gmail ba nou pou nou itilize. Mwen deja itilize, ebyen, 13.76 pousan. 13.76 ke mwen deja itilize, ki vle di mwen deja itilize 91 pousan. Mwen rete sèlman 9 pousan. Yn fwa ke mwen ta itilize 9 pousan an, ebyen, mwen p ap ka resevwa email, mwen p ap ka, ebyen, voye email bay moun. Nou wè pa m nan kòman l an wouj. Ebyen, pou nou rezoud pwoblèm sa a, pou nou libere espas sou Gmail nou, n ap klike la, medam e mesye. Kote ki di Gerenciar armazenamiento, n ap klike la. Pa m nan se an pòtigè ke l ye. Yn fwa nou fin klike la, ebyen, n ap desann anba, n ap desann anba, ok, n ap desann anba, n ap desann toujou, nou prale la kote ki di Libere espaço de armazenamiento da conta. N ap klike la, ok. Ebyen, nou prale la, nou wè, email de spam, sa yo email ki initil. N ap klike la kote ki di revisar, yo di nou pral siprime l. N ap klike kote ki di excluir tudo, ki vle di efase tout. E answit, n ap klike, n ap kwoche sa la. Ok, n ap kwoche sa la. E answit, n ap klike kote ki di excluir. Nou excluir sa la. La mwen gentan gen yon espas 1.71 megabyte. La m ap di non. M ap di non, ok. M ap di non. E answit, n ap fè back. Ok, n ap fè back. Lè nou fin fè back, ebyen, nou prale la, kote yo di nou arquivos grandes. La l pran 4 megabyte. N ap klike nan revisar. Lè nou fin klike nan revisar, ebyen, kisa n ap fè? La a se foto, videyo. Èske nou vle siprime foto, videyo? Si toutfwa nou vle siprime yo, nou kapab siprime yo, dakò? Si nou vle siprime yo, nou kapab siprime yo. Tankou gen kèk la ke mwen menm mwen pa gen bezwen. Pa bezwen yo, nou kapab siprime sa a. N ap seleksyone sa ke n ap siprime. Ok. Mwen m ap seleksyone. Nou pral wè tout espas ke mwen m ap ganye. M ap siprime sa yo paske mwen pa bezwen yo. Ou menm ou kapab siprime sa ke ou pa gen bezwen. Dakò? Sa ke ou pa gen bezwen, ou kapab siprime yo. Paske si nou pa fè sa, nou p ap ka, nou p ap jwenn espas sou email nou pou nou voye email bay moun, pou nou resevwa email egalman. N ap klike nan sa la, n ap klike la, mwen m ap siprime tout, e m ap di excluir. La m ap gen yon espas de 920 megabyte, m excluir la. M ap kwoche sa la, konsa m di excluir. Nou pral wè. Gade videyo avèk anpil atansyon pou ke nou kapab wè kòman pou nou libere espas e sou email nou. Dakò? La m ap di agora non, m pa bezwen. La gen plis toujou. M kapab pran arquivos nan lixeira. Sa ki nan lixo. M kap ale ladan l la, m pa gen anyen la. Ok. M pa gen anyen la. M ap klike nan Arquivos Grandes. La mwen kapab siprime sa. Paske mwen pa bezwen sa yo, m kapab siprime yo. Ok, nou kapab siprime yo, siprime sa, siprime sa, siprime sa. E m ap di Explorer, ki se siprime la m gen 1 gigabyte. M ap koche sa la konsa, e m ap di Explorer. Dakò? Videyo a yon ti jan long, men li vo lapèn pou ke nou kapab gade l, pou ke nou kapab konnen kòman pou nou jere espas sou email nou. La, m kapab siprime plis toujou. M kapab siprime plis toujou. Ok. Siprime plis. M ap siprime, siprime. E tout sa ke ou konnen ke ou p ap gen bezwen, ou kapab siprime yo. Dakò? Men sa ke ou konnen ke w ap gen bezwen yo, ou kapab kite yo. Sa yo mwen menm m ap siprime yo. Paske mwen bezwen libere espas sou email mwen. Dakò? M ap siprime sa. Siprime sa, siprime sa. Aprè tout espas ke m ap jere, ebyen sou kont Gmail mwen. Kapab siprime plis. Ok. Ok. La m ap di Explorer, ki se siprime, m ap koche la. E answit m ap siprime la. La m siprime tout nèt. Ok. Ok. Jiska mentnan m gen sa ki gen. Bon, sa yo pa tèlman pran anpil espas. M kapab kite yo. M kapab kite yo. E koulye a m kapab fè back pou m wè ki lòt ke mwen kapab siprime. M ta vle siprime. Sa vle di m, e sa se email ki voye pou mwen. M kapab revize l pou m wè si m ta vle siprime kèk bagay ladan l. Ban m wè. E bon, m kapab siprime tout email sa yo. M ap siprime tout. M ap siprime tout. M ap di Explorer la. La, Explorer. La mwen deja siprime l. La se lòt email ankò. Ban m wè si m gen email nan spam. Mwen pa gen email nan spam. N ap fè back la. Ok, n ap fè back la. Sa se espas pou foto, Gmail, epi Google Drive. Si mwen ta ale nan foto la, m p ap siprime foto, ki m ale nan Gmail, m ap klike la. Sa yo se tout email. M kapab siprime yo. Wè, m kapab siprime yo la. M ap gen yon espas de 366 megabyte. M ap ekstri la. Klike la, epi m di ekstri la. Apre sa, nou pral wè ki kantite espas ke mwen genyen ki lib sou email mwen. Mwen te gentan itilize 91%. Nou pral wè ki kantite ke mwen genyen koulye a. M kapab siprime tout sa yo tou. Ok. M kapab siprime tout. Ban m wè si m ta. Ok, m ap siprime tout. La m gen 323 megabyte. M ap ekstri l, m ap klike la, e answit m ap di ekstri l. Nou wè? Mwen ekstri l la. Ebyen, m ap fè back. Dakò? M ap fè back. Sa se yo di m archivos grandes. Fichye ki vrèman gran, ke m gade m wè. Bon, m te gade sa yo deja. Sa yo pa pran anpil espas. M ap kite sa yo, m ap fè back la, klike la. Ok, sa ki gen 3 gigabyte, sa gen foto avèk videyo ladan l, ke m al gade la m wè. Gen foto plis videyo. Si m vle la, m ka siprime ladan yo. Sa ki pran anpil espas, ban m wè. M ka kite yo si m vle. Bon, sa depan de ou, si w vle siprime, tankou sa ki gen 296 megabyte, m ap siprime sa. 227 megabyte, m ka siprime l, 100, m ka siprime sa tou. Sa k pran plis espas yo. Ok, sa gen 103, m ap siprime sa. E ban m wè sa gen pran anpil espas. Apre sa, lòt yo, m kapab kite yo. Ban m wè. Ok, m ap siprime sa senpleman. La m ap gen 438 megabayt ke m ap gen lib. Move al lich. M pa mete l nan lich yo non, ban m wè. Siprime la. N ap kwoche la, epi n ap di move, nou ap mete l nan lich yo, apre sa nou pral siprime l nèt. La m mete l nan lich yo, lè li rete nan lich yo, ki vle di li pa siprime nèt. Nou pral wè kote sa ki nan lich yo, ki vle di sa ki nan poubèl yo, an kreyòl. Sa ki nan poubèl yo, nou pral wè yo la. Ban m wè. Kote m ap jwenn li la. Ok. Nou wè, èske nou wè ki kantite espas ke m genyen koulye a? Mwen te itilize 91 pousan. Ebyen nou wè koulye a mwen genyen itilize senpleman 56 pousan. Nou wè? 56 pousan. 56 pousan. M te 91 pousan ke m te itilize nan espas 15 jigabay ke Gmail ban mwen pou m itilize a. M te itilize 91 pousan. Ebyen, lefè ke mwen libere espas sou Gmail mwen la, mwen gen yon afè de 56 pousan ke mwen itilize. Nou wè? Ki vle di mwen retire anpil bagay sou Gmail mwen. Ebyen, se konsa ke nou kapab libere espas sou Gmail nou. Pou ke nou kab resevwa email, pou ke nou kab voye email bay moun. Paske Gmail li menm li ba nou senpleman 15 jigabay. 15 jigabay sa, yon fwa ke ou fin itilize l, ou pap ka resevwa email e ou pap ka voye email bay moun. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a. Konnen ke ou se yon moun ki trè espesyal pou nou sou chanèl la. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Wilner Cerilus.